Hey guys, kòman nou ye? Se Alissa Cuisine. Ane a pa fini timoun, m te di fò m vin fè ti manje sou TikTok avè nou. Men ke gen nou ki pa abòne avèk YouTube channel mwen, videyo sa available full sou YouTube channel mwen. Sa se te pwa kongo m lave, m triye, m mete dlo m bouyi, pwa kongo m bouyi, ok? Pandan l ap bouyi, m pral lage yon bout kokoye ladan pou kuit ladan. Sa se pòmdetè. Bètrav mwen m te gentan bouyi, m rache yo, ti aparèy sa, ti food gadget sa, li vrèman, vrèman itil nan kizin. Ou wè jan l rache yo fen, l rache tout fen. Sèl seleri a m rache a la men paske m te vle l pi fen. Ok, menm zonyon an li ki rache l a la men. Ok, so sa se mayo m ap mete, m mete ti fwomaj ayisyen, m te mete lòt ti, m mete ti dash ladan pou ba l bon ti savè. Epi vwala, nou wè jan salad la byen prezante, l byen rache. Ok? So kounya la, ou wè jan ti bagay yo fèt. Li, ou ka jwenn li achte nan Amazon, li vrèman bon timoun. Te gen pwason sa m ta pral fri, pwason sa yo tèlman gwo timoun, m pral mete yon m pral ouvè yon plastik sou counter mwen, mete farin, pwav, ti sèl, ti dash, epi pou m mete towo, paske gen koze, ok? Sa se pwav m pral simen ladan, paske pwason tèlman gwo, m vle tout flavor, tout savè, tout bon bagay yo rete anndan l. So m pa vle kòmsi m mete farin nan, m mete yon ti, ou konprann? M mete yon ti savè nan farin nan tou piti. Ok, sa se mwen k ap, patat sa fè 12 èdtan ap tranpe nan asid, bon epis, e vwala li prè pou l al fri timoun. So, nou konnen ane a p ap fini pou m pa fè yon ti pataje avè nou. Byen ke gen nou menm ki pa vle al abòne sou YouTube channel la, ane a pral fini, goal mwen se te 2K but kounya la mwen nan 1400, so m gen prèske 13 ke moun la, 13K la, nou te, nou 500 te ka di, ok, m pral ba l abòne a sou YouTube, m pral ankouraje l, se la l monetize, but guess what, Ayisyen pa sipòte Ayisyen, but it's okay. So se mwen k ap sote krevèt mwen la, sa nou rele chwe piti an, so m ap sote li, pa bliye, m netwaye l byen, se mwen ki kite sa yo sou li pou dekore diri an. So, tout bagay yo fèk sot nan lanmè, yo fre, se mwen menm ki premye manyen yo, so, se mwen menm ki dezyèm manyen apre moun ki te al peche yo a, so, sa se, mwen griye, m bliye kote m t ap montre kote mwen griye, mwen griye djondjon an. So, sa se pwason fri, m mete yon ti lay, jiwòf, mete kisa m te mete, ten, pèsi fri nan lwil la pou l ka ba l yon bon odè, pandan l ap fri pou sant la pa anvayi anndan. Sa se djondjon an ki toufe, m te toufe avèk pwa kokoye, so kounya m vide dlo djondjon an ladan, epi m pral mete dlo diri mwen. Ok, sa se diri mwen triye, sa se jasmine rice. Yon diri ki vrèman bon, li pa pran anpil dlo mezanmi. So fò kontwole dlo w ap mete, mwen m toujou bay fòmil la, se chak gode diri, 2 gode dlo, ki vrèman efikas. Epi gen yon teknik tou, lè w mete diri w pike kiyè a ladan, depi w wè l pa tonbe, se ke diri w pa pat. Sa se mwen k ap lave diri m, m pa nan metòd ke diri sa k di pa lave, this that, mwen toujou make sure ke diri m lave. Pa bliye timoun, YouTube la se Alissa Cuisine, abòne, pataje, ale abòne sou channel la. Mwen te just anvan ane a fini, m te vle ba nou kèk ti resèt ke mwen te fè sou YouTube channel mwen an, ke m panse gen moun la m konnen ki pa abòne, ki ta renmen wè yo. So, mwen ap pataje yon de twa avè nou, but pa bliye, tout full videyo yo, tout moman penba, se sou Alissa Cuisine YouTube channel w ap wè yo. Nou wè jan m fè shrimp la, m toufe l, m fin sote l, lè diri an pral toufe, m mete l sou li paske m pa vle l nwa. Se prezantasyon m pral fè avè l, se tout kounye a se sèvi tèt ou, ok? Serve yourself today. So, m fè sa yon fwa nan mwa, so m fè manje, men se ta moun sèvi tèt ou pou kò. So, vwala, paske se ti bagay ki sot nan la, m vin yon ti krab ladan, mwen dekore avè l. Yeah, timoun, kote m netwaye pwason sa yo tou sou YouTube, mwen si w ta renmen al gade, w ap abòne avèk Alissa Cuisine, link la nan bio mwen, ou ka ale peze sou li, klike, l ap voye w dirèkteman nan YouTube channel la, ou ka al gade tout videyo. Mezanmi, se te sa m te pote pou nou, m te fè yon ti salad avèk konkonm, pikliz, ti sòs. E vwala, mezanmi, manje a prè. M toujou di nou sa, pran swen mesye yo, pran swen mari nou. Moun nan ap travay di, li pa gen tan, gen de pafwa, pa bezwen di w ou konn kisa pou fè. Epi m te fè yon bon ti ji natirèl. E m toujou di nou sa, ba mesye yo bwè ji natirèl ki bon pou sante, ou konn kontwole ki sik ou met ladan. E vwala, m ale mes amours, pa bliye abòne ak YouTube channel la.